Bonjou e bonswa a tous, kòman nou ye? Se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou. Pran ti chèz ba w, vin tande nouvèl. Dirèkteman, n ap tonbe nan PNH la ki sou wot kòmandman pa Léon Charles te fè yon gwo deklarasyon, li fè konprann ke lapolis pou kounye a ap travèse yon veritab kalvè nan derasine bandi nan peyi a. Li di sou wot kòmandman pa l la, pa gen bagay konsa pyès, pa gen zafè bandi ap taye banda. Se sa k fè tou li mande konkou popilasyon an pou akonpaye lapolis pou reyalize travay sa a. Dotretan, Léon Charles tou te bay yon sipriz bab e moustach nan Dèlma 6 kote ke pèsòn pa t konnen si yo ta pral fè operasyon sila. Lè m di Dèlma 6, nou konnen se kote Barbecue ap dirije. Ebyen, deblozay pete, nèg te pran bal, nou pral fè w tande anpil konvèsasyon sou deba sila. Pa bliye non, abòne avèk kanal la pou nou silvouplè, Info Reflection TV ap travay darachepye pou nou ba ou meyè sous enfòmasyon, yon enfòmasyon nan bon ti mamit e yon enfòmasyon tou san fòs kote. Ebyen, pran ti chèz ba w, vin tande koze. Rete swiv tout deba yo. Ki polis nou vle pou Ayiti? Jounen jodi a, lapolis a twouve l nan yon chimen jennen, kote kèk moun ap founi je gade san fè anyen, kont gang ki soti pou pran peyi a. Nou nan yon moman difisil kote chirepit politik la pa favorize travay lapolis la. Konsa lapolis la ak tout sosyete ap viv de gwo eprèv akòz alimantasyon gang yo ak zam e itilizasyon ke yo fè avè l kont sitwayen yo. Gen fanmi ki sou lagraba nan peye ranson, gen anpil lòt ki twomatize. Lapolis la konprann e pataje doulè fanmi sa yo. Travay la t ap pi efikas si krim yo pa t anpil konsa. Li t ap pi fasil si sosyete nou an ta pi modèn. Men la, krim nan soti pou l vin jeneral, alòske li ta dwe eksepsyonèl. Men sitiyasyon sa pa ka kraze detèminasyon lapolis la sou kòmandman pa m nan. Se pou sa mwen egzije de twoup yo yon devwa de rezilta. Rezilta n ap chèche a e diferan operasyon nou mennen e n ap kontinye mennen montre detèminasyon n pou n rive sou tout gwoup gang ki soti pou pran peyi a an otaj. Se yon obligasyon anvè tèt nou. Se yon obligasyon anvè peyi nou, anvè fanmi nou, anvè sosyete a e se yon obligasyon pou onè lapolis la. Lapolis la detèmine pou manyen tout moun ki kanpe anfas lalwa. Se sa n ap fè depi 2 mwa. Se sa n ap kontinye fè, paske lalwa ak pati sen nan sosyete a dèyè nou. Se poutèt sa, n ap mande yon lòt fwa ankò a tout popilasyon an pou l pote kole ak polis la pou nou ka blayi bon jan sekirite. Mèsi bokou. Nou sot tande deklarasyon DG nou ki se Léon Charles ki fè konprann li menm li pap bay legen zafè bandi vin taye banda sa a nan peyi Dayiti fè moun pa ka ni moute ni desann nan pa gen bagay konsa pyès sou wot kòmandman pa l la lap derasine bandi pyès pa pyès. Ebyen li te bay sipriz tou nan Dèlma 6 kote pat gen pèsòn ki te konnen ke si lapolis tap rive sou yo, de pli souvan nou konnen ke lè lapolis pral fè operasyon sa yo lan yon zòn, tout bandi yo deja konnen, bandi yo gentan abrite kò yo, ebyen sèt fwa si nan Dèlma 6 la ki dirije pa Barbecue, yo pat konnen bagay sila. Malgre yo pa gentan depoze lapat sou Barbecue, men se te veritab tèt chaje, nou pral fè w tande anpil deba sou koze sila. E konprann avè m, Si lapolis, nan yon delè ki pa twò lwen, pa arive bay rezilta, savwa deloje definitivman dè gang nan peyi a, Entèvansyon militè la, n ap avanse pi pre l. Paske pou reyalize dè eleksyon, pou ke gen eleksyon nan peyi a, sa nou gen la kòm sitiyasyon, nou pa ka ret ladan l. Menm pou yon nòmalizasyon fèt de lavi sosyal nan peyi a, madanm, mesye. Donk, yon entèvansyon militè, Li la, l toujou sou tab la. E jan l ap pase a la, ou wè kote l prale dèmen maten la tout. Paske madanm, mesye, m p ap ban nou manti. Se yon vrè gè ke lapolis ap mennen fas a sè bandi. Paske entèvansyon lapolis nan baz Babekyou, sa l ye, se yon gè l ye wi. Paske Babekyou ap tire, e l klè, e Babekyou fè deklarasyon l deja li menm, se sou kadav li pou yo pase. Ok? Se yon vrè gè ke l ye. A al deloje mesye Gran Ravin yo Ti Lapli. Donk, se pa lagè l pral ye? Donk, se yon vrè gè. Men Louko, ban mwen non bagay. Si lapolis desann Dèlma 6, se sa? Jan Ezayi t ap eksplike la, pa gen pèsonn ki konnen. Premyeman, Jimmy Cherizier kòm ansyen polisye, men ki toujou in Gen lyezon avèk dè polisye. Dè polisye. Si sa rive, Jimmy Cherizier pa ta jwenn yon polisye ki rele l, sè ke l trayi. Sè ke l trayi. Li trayi, li trayi, sa vle di tout zanmi l, tout kontak ki gen ak nan mitan lapolis la, yo trayi l. Non, yo gen dwa pa konnen tou. Yo gen dwa pa konnen tou. Tann mwen, mesye. Tann mwen. Yo gen dwa pa konnen. E lè yo pa konnen an, sa vle di ke. Sa pral depann nan ki, nan. Jan operasyon an monte a. Talè a m te di. M ap vin sou, m ap vin sou, m ap vin sou. Ezayi sot eksplike l. Menm polisye k pral nan operasyon an, yo pa konnen. Yo pa okouran de kote yo pral. E kòmandan, kòmandan lè yo te pran patnè Anèl la, se te konsa Jedeyon te moute bagay la, pèsonn pa t konnen lè li debake okay sesi sela. Ok. Mentnan, Mesye, pou mwen menm, pa gen okenn fason pou entèvansyon fèt konsa, pou pa gen arestasyon, pou pa gen mò. Si lapolis debake nan Dèlma 6, pèsonn pa konnen, nan fyè Babekyou, li pa, li, ou, ou, m pa konnen, konbyen moun li arete? Alò, m konnen, alò, Brown pratikman sou plas la. Brown, ekoute, si, ann tann, ann tann, si w pa jwenn youn nan sa yo, ann tann Brown, donk, pou, ou mèt kesyone l, li gen dout, wi. Ann nou te retann Brown pou dènye detay yo. Alò, ce qui est certain, c'est que si w ta wè ke, anfèt, lapolis pa fè arestasyon, men li pa sezi zam, amwen ke, amwens ke enfòmasyon apati dèkèl ke l al mennen operasyon an, enfòmasyon pa bon. Non, la police a été repoussée. A été repoussée. Ah oui, repoussée complètement. Ah oui, ça c'est autre chose. Pa kiyès? Hein? Par les gens de G9. De G9. Ok. Repoussé. Lapolis te repouse, men lapolis pa t genyen, ann di, polisye ki pral mennen operasyon yo, pa gen yon grenn ki te okouran ki bò yo prale. Donk, Barbecue repouse lapolis. Oh, Barbecue a tout Ti Junior repouse lapolis. E tout yè swa, Lapolis egzis Dèlma 18. Se yon gwo deklarasyon ou fè la maten la wi. Men se mwen k ap pale louko Dezi. M di w m sòti. G9 repouse lapolis. Repouse. Donk madanm mesye èske n konprann lè m di n ke se on peyi pratikman la ki an gè nou dakò? Pa gen te gon te gon te gon te gon gon enfòmasyon k ap sikile. Paske lagè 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 kounye a pa fèt lagè kounye a pa fèt kòm ta di w Sendomeng anvayi Ayiti non. Si gon gè k ap fèt Ayiti ak Sendomeng ap antann yo se yon zòn. Piske ou vin pa peyi se nan jeng w ap viv. Se yon sèl grenn. Li vin tounen yon jeng. Yon jeng, vwala. Men se nòmal. Piske. Men lè w moutre w an feblès tout bon. Leta w an feblès tout bon. N ap pale de Leta, n ap pale de Leta. Gouvènman. Lè w an feblès nèt, enben se lè sa a, sa ou toujou ap pale a, se lè sa a li pral rive. Ok, nou gen Brown, nou gen Brown. Alò, antretan fòk nou di ke nèg Jenèf yo pèdi yon grenn nèg, ki jan yo pi pèdi l? Lapolis arete yon nèg Jenèf, yo pran misye, m pa konn si se pa erè, y al lage misye nan katye k pa pou li, katye Maya. Yo koupe tèt misye. Yo koupe tèt misye. Donk kounye a yo lage bagay la sou do lapolis. E sa ki fè yo plis vekse Louko Dezi. Ann ale. Yo lage misye Maya. Maya ap goumen avèk nèg Jenèf yo, Dèlma 6. Yo koupe tèt misye. Misye nèg Babekyou. Bèlè. E la Barbecue leve. Men kòman lapolis fè lage? Se, men se la erè a. Se yon erè k pase. Èske se pa. Oubyen yo pa konn sa yo fè a? Èske se volontèman? Yo konn sa yo fè a. Non, men sa m di w wi. Èske se volontèman? Yo konn sa yo fè a, wi. Men m pale avèk Léon Charles, li di, Léon Charles di non, sa pa fèt konsa. Eben. Donk, men m poko konn kijan sa pase. Men sèlman, Léon Charles di m ke se pa sa. M di le type en question a été arrêté à Delmas 6, yo libere misye oubyen pa, m pa konnen, yo lage misye. Livré. E kòmsi y al livre misye nan Maya. Sa vekse nèg yo e Louko Dezi, e sa k fè anba a, Toyota p ap ka fonksyone pandan konbyen tan la? Ann ale, ok. Pandan n ap pale a la, Gonayiv cho kon vè lanp. Ok, n ap vini e sou kesyon Gonayiv la, paske gon batay, nou konnen gon batay antre senatè Latortue avèk prezidan Jovenel Moïse, nou konn sa deja. Ok, donk, Se yon batay de nèg Gonayiv va fè a san yon nèg Pòdepè, wi. Nou pral deja konprann, nou pral gade sa k ap. Men nan moman n ap pale a la, madanm, mesye, lapolis ap mennen operasyon nan Raboto Gonayiv, Gonayiv cho kon vè lanp. Ann ale. Okap operasyon toujou. Bawon, kòman sa ye? N ap salye tout sipè branche Maten Deba. E aktyèlman m ap pale avè w la, m nan Dèlma 6. E nou wè se yon veritab barikad ni anwo ni anba. E pa gen moun ke menm lè w a pye, w an difikilte pou w pase, tèlman zòn nan byen kadriye. Donk anpil, anpil barikad nan Dèlma 6. Wi, anpil barikad. Lè n evalye, evalyasyon ke n fè se depi Dèlma 4 e jiska Dèlma 10, gen barikad. E anwo pa monte, anba pa desann. E jan nou wè bagay yo la. Èske wout nasyonal la. Pou mwen sa e miraj Jeriko, e barikad sa ye, e pa gen nenpòt moun ki k travèse. Pou w travèse l fò gen aksè. Èske otowout Dèlma barikade tou? E ki bò? Èske otowout Dèlma apati de Dèlma 6 gen barikad tou? Èske se nan antre 6? E m di w sa, se depi Dèlma 4, answit ke bò kot Inoto e Mezon Toyota a, li bare, epi pi wo a, e n ap gade jiska Dèlma 10, li bare. Sa vle di ke yon moun ki pou ap desann anba a, fò w se pitit zòn nan. Si w pa pitit zòn nan, pa met pye w. Epi nou gen de twa sitwayen nan zòn nan tou ki pa vle pase de mo, paske pou jan zòn nan ye, nou gen de twa sitwayen ki pa vle pase de mo. Trè byen, pa gen pwoblèm. Kòman sa pase yè? E sa k pase maten an tou? E pou le moman maten an, e mwen wè kakas kawotchou genlè k te kòmanse boule, k ap fin boule, e k ap fin boule. Epi pandan m ap pale avè w la, w ap tande gwo tir k ap fèt e anba Kafou Aviyasyon. E se yon veritab lòk. E nou konprann ke pa rapò e sa k rive a la, se yè, daprè kèk sitwayen nan zòn nan di n, se entèvansyon lapolis ki fè nan zòn ba Dèlma epi mesye yo oblije tou lòk zòn nan. E nou konnen kanmenm kòman sa ye ke depi w tande ke anba lòk kòman bagay yo ye, sa vle di yon moun ki pa bezwen w pa pitit zòn nan, pa met pye w. Paske m kwè mesye yo la, mesye yo kanpe la, e nòmalman y ap sekirize zòn yo. Epi gen kèlke sitwayen omwen ki vle pase de mo nan Maten Deba, ke sitwayen ou sou Maten Deba, m ta renmen w di de mo e kòman zòn nan ye la pou kounya la. Letènèl o, alon peyi. Bonswa, m ap salye Maten Deba, oditè, oditris Maten Deba. Jodi a la popilasyon ba Dèlma kanpe sou mouvman sa a, se san ke lapolis an jeneral sòti pou yo vin dechouke Jimmy Cherizier, ke yo ba yon ti non ki rele Babekyou. Jodi a la, popilasyon ba Dèlma an jeneral, Jenèf an jeneral kanpe pou yo di konsa ke Babekyou p ap ka vin dechouke paske Babekyou pa konn nan dechoukay, Babekyou pa nan kidnapin, Babekyou pa konn nan vòlè. Jodi a la, depi ke lapolis konnen ke li ka vin teworize kèlkeswa moun nan ba Dèlma pou yo vin pran Babekyou, pèp ba Dèlma kanpe di non, yo p ap kapab. Paske Jenèf pa konn nan kidnapin, li pa konn nan vòlè. Paske Babekyou, yo mete non Babekyou nan yon pakèt rapò, masak Lasalin, masak Bèlè, masak lòt kote. Donk se fè, nou menm, ba Dèlma, nou di non, nou pa nan bagay konsa paske Maten Deba, an jeneral, Babekyou se yon lidè nan zòn nan. Babekyou se sosyal li fè nan zòn nan. Babekyou pa konn nan vòlè, li pa konn nan kidnapin, li pa konn nan anyen. De se fè, nou menm, popilasyon ba Dèlma, nou di an jeneral ke Babekyou pa konn nan anyen. E, depi ke lapolis sòti pou vin teworize moun nan ba Dèlma, nou menm nou kanpe pou popilasyon an ba Dèlma kanpe kategorikman di konsa ke n ap goumen, popilasyon ap pran lari, e se fè, barikad ki mete a, piga opozisyon konprann ke mouvman n ap fè a la e pou li n ap fè l. Nou fè mouvman sa a de manyè aske Babekyou se yon lidè nan ba Dèlma ke l ye, nou pa nan opozisyon, nou pa nan anyen ke l ye a, barikad, e nou p ap travay pou Jovenel tou nou menm. Nou menm nou travay pou zòn nou, nou travay pou Babekyou, se lidè nan zòn nan, an jeneral, e sa ke nou swete pou nou fè. Babekyou tout moun ap ka alèz nan zòn nan, fò yo ka konn sa. Alo, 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 studio, alo, studio. Wi, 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 Bawon, wi, Bawon. E, Louko, e, jan de envestigasyon ke nou wè a, se ekip jèn nan zòn nan ki kanpe trè solidè, trè solidè, e m ka di w sa, anpil mesye yo kanpe la e sak nan men nèg yo an sante, Pa gen bagay k anemi. Ou gentan sou menw nan sa map pale w la. Sa vle di ke nan moman la, jan mesye ap pale la, yo prè pou yo afwonte nou an mas. Ok, barikad la e jis ki bò l rive? Oh, anndan Dèlma 6 mwen ye la. Pa gen kote m pa antre. Mwen la nan Dèlma 6 nan fyèf e Jimmy Chérizier alyas Barbecue, sa e lakay mwen m ye la. Ou konnen nou menm pawòl geto pa gen kote m pa antre mwen menm. Nan fyèf mwen la. E, trè byen. Èske Dèlma 2 barikade tou? Tout Dèlma 2, tout Dèlma 2, tout Dèlma 2 barikade, e Dèlma 4, e lè w di 4, kòmsi gen nan pon diferans ke ant 4 avèk 2 nou ka di w sèl, se vwazen vwazin. Depi 4 bare ou mèt konsidere ke Dèlma 2 tou bare tou. Tout kote bare nèt. Bon, daprè sa m konprann, tout kote bare nèt. Aviyasyon, e Dèlma 2, Chansrèl, tout kote bare nèt. Sa vle di se yon veritab blòk la. E mesye yo byen di w ke lòk yo fè la yo pa fè l o nivo de opozisyon. Yo fè lòk la o nivo de tèt yo pa rapò de entèvansyon yo pran yè, ke yo menm yo se pitit geto a, yo ap sibi dè menas, yo menm yo oblije barikade tèt yo, e yo gen moun, yo gen moun ki mouri, yo menm yo pa vle si sa yo rete a, yo pa vle gen mò ankò. Yo oblije met barikad pou yo sekirize tèt yo, men yo pa gen pwoblèm a pèsòn. Ebyen, mèsi anpil Bawon. Donk si gen bagay anplis w ap fè n konnen. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mwen m ap vizite plis kote nan geto a, si gen evolisyon m ap fè w konnen. Trè byen, mèsi anpil. Bon vwala, e se sa madam, mesye la sitiyasyon. La nou gon nou gon lekti klè de sa bagay la ye. Donk nan Dèlma 6. Nou t ap di l la Ezayi, donk lapolis e ta pral pran mesye yo donk o depouvi. Epi e Jenèf repouse lapolis yè. E nan moman n ap pale a la, sa ou kapab konprann Jojo se ke popilasyon fon sèl avèk Babekyou. Wi. Ok. Alò, popilasyon, zòn pa l la, blòk pa l la. Blòk pa l la. Blòk pa l la. Men yo ka, men yo ka pote boure sou li, lòt gwoup nèg yo. Trè byen. Paske l ap goumen avèk nèg dè Bèlè yo. A nenpòt kèl moman de la dire, yo ta pote boure sou li. Trè byen. Donk, men sa, men sa ki peyi a. Ok, konprann byen wi. Donk, nan zòn pa l la, ok, popilasyon an trè solidè avèk Babekyou. Se pa pa l ye, E nan moman n ap pale a la, ou pa menm bezwen pèdi tan pou al desann anba nan ba Dèlma. Ok, Dèlma bloke apati de Dèlma 6, tout Dèlma 2, Dèlma 4 bloke. Sa vle di si moun pral sikilasyon, si moun pral sikilasyon, ou p ap ka, ou p ap ka. Ban m di w yon bagay. Èske nan moman la a, opozisyon. Alò, mesye yo klè sou sa wi. Mesye yo di w ke yo klè sou sa wi. Yo pa pou opozisyon non. Yo pa nan afè opozisyon. Jisteman. Ah, se aprè. Opozisyon non. Se entèvansyon sa a ki fè m poze kesyon sa a. Pou opozisyon pa moute sou barikad la? Wi. Alò, èske nan moman la a, opozisyon an ka fè manifestasyon oubyen ka fè yon mouvman la a kounye a? Nan zòn sa yo. Nan zòn sa yo, ki moun pral fè l la? Ki moun pral fè l la? Men wè nèg isit, nèg isit fò anpil, hein. Kòman sa? Ki moun pral fè l la? Nèg isit fò anpil. Ban m fè yon ti reponn sou sa. Alò, gon bagay, alò se nan, m prèske retounen nan sa m t ap pale a. Y ap fè m ri. Bèl, bèl peyi. Nèg yo bon, hein. Konsepsyon opozisyon, m gen enpresyon gon pil moun ki pa konprann li. Konsèp opozisyon an. Konsèp opozisyon an. Opozisyon, mezanmi yo bliye kisa k ayisyen, yo bliye mouvman ki fèt an Ayiti. Wè misye mete presizyon, li di sa li pa opozisyon. Sa pa gen rapò ak opozisyon. Non, li pa, koute, li pa ka opozisyon louko. Men se sa m t ap di a, se ke li pa ka opozisyon. Paske menm kalandriye manifestasyon, yo di opozisyon mete deyò. Men gon pakèt manifestasyon, se kòman, mesye konn vin la yo. Se kòman, Loriston, bagay. Etzer Jean Louis. Se Etzer Jean, se nèg sa konn panse epi yo lage bagay la, epi opozisyon an brase l, wi. Paske, ekoute, si popilasyon an gen pwoblèm louko yo grangou, y ap sòti, se pa opozisyon pou ki di yo sòti tèl jou, tèl jou, y ap sòti. Se ke gon travay pou fè nan, m te kab di nan konsyans popilasyon an, pou l konsyan de pwoblèm li, epi pou l sòti. Men se pa kòmsi m te ka di w ou menm ki pou al mete. Okontrè, kounye a, ou vin anmède bagay la. Ou konprann? Si t ap gen yon bagay vre. Ou pa konn gon seri de moun ki gen pwoblèm pou yo sòti paske yo pral di se opozisyon yo pa sot ankò. Wè, wè, se vre. Non! Ekoute, opozisyon ou ka akonpanye, gon travay dedikasyon pou fè. Gon travay dedikasyon pou fè. Fè travay dedikasyon an. E sa m vle di w la? Pou moun yo vin konsyan. E sa m vle di w? Paske ou pa gen zam, ou pa gen lajan. Ou pa, ou, koute, ou pa ka bay moun manje, ou pa ka, men, gon travay dedikasyon ou ka fè e ki pou pèmèt aske moun yo vin pran konsyans. Se travay konsyans lan pou rale tout moun vin nan konsyans lan. Opozisyon ou pa gen anyen nan men w. Kòmsi gen de bagay ou pa ka fè. E si w ap pran tèt, w ap pran tèt, gen yon seri de nèg ki te ka fè yon seri de travay, yo wè w pral pran tèt bagay la epi yo pa fè l. Non! Travay sa a pa travay opozisyon. Kite popilasyon an, popilasyon an, men fòk opozisyon efektivman prezan sou tout sa k ap fèt, toujou, m te kab di w, dekòtike bagay yo lè yo pase, e sa m vle di w, bay popilasyon an, fè popilasyon an wè klè, wè, fè yo antre nan konsyans, bagay sesi, sela. Epi, rezilta petèt w ap chèche a, si petèt se pa, se pa rezilta pèsonèl ou, en, enben, li ka rive nan peyi a. Men kesyon m te kab di w, an nenpòt bagay se opozisyon, nenpòt bagay, non, li pa konsa. Li pa konsa. Se travay konsyans la k pou fèt, pou rive nan yon moman. Donk ou pa. An Ayiti menm, opozisyon. Depi w. E José, konbyen moun ki di w nan opozisyon? Paske w ap reflechi. Wi, non. Jeneralman, depi ou pa di, depi ou pa di viv, e pa egzanp, aktyèlman, si w pa di viv Jovenel, ou se opozan. Si ou pa, si ou pa di. Sa fè bagay panse inik lan fini. Wi, men menm mwen menm wè. Bagay panse inik lan fini nan peyi a mon frè. Non, gon pakèt esklav a talan kòmsi ki plis kwè se, se, non se vre, se yon ekip esklav a talan ki chita lakay yo dèyè yon telefòn e ki fè yon entènèt 9 goud epi ki, ki. Moun sa yo, yo pa menm konnen yo menm. Kòmsi lè m di pa konnen yo a, kòmsi se pa ke y ap fè yon travay pou entèl vre. Si w ap swiv yo k ap fè de deklarasyon ensandyè, kòmsi k ap di w de bagay, k ap joure w, tou senpleman. Bagay sans sans. Bagay sans sans. Men nan moun pa menm konn ekri menm pafwa. Epi ou ta, si w pa reflechi byen, ou ka di bon wi, se tèl minis ki voye l oubyen se tèl, se prezidan an ki voye l. Non, okenn rapò. Se jis yon esklav a talan ki gen yon ide, ki renmen yon moun epi l fou. Tèt chaje. Ok. Malerezman e konsa n ye. Nan moman n ap pale a la, vil Gonayiv trè panike menm atè tout. Alò, swit a sa k ap pase jodi a la, madam, mesye, nan minit n ap pale a la, nan Dèlma 6 e Dèlma 2, e si popilasyon solidè a Babekyou gen lòt kalkil pou lapolis la fè. Menm jan ou sonje nan Vilaj de Dye, Popilasyon an solidè a Izo egalman a Manno. E jiska prezan, pwoblèm Vilaj de Dye a poko kapab rezoud. Vwala. Klè. Konprann byen madanm mesye. Donk, si popilasyon an solidè avèk Babekyou, lapolis pa ka fè entèvansyon nenpòt ki jan, donk madanm mesye nan Dèlma 6. E l ap konsa pou kèlke jou. A, e l ap konsa pou anpil tan ankò. E sa fè mwen di nou opsyon yon entèvansyon militè, li toujou la sou tab la. Paske pwoblèm sa lapolis p ap kapab pral rezoud li kounye a demen maten. Bon, e militè a, lè l vini, kòman l ap fè pou l fini? Kòman l ap pote solisyon nan? Lapolis lan li menm, li konn Ayisyen yo, li konnen moun yo, li konn bagay yo. Nan tou an y ap wè w. Li pa Ayisyen. Sa se yon lòt nivo, sa se yon lòt bagay w ap pale. Non, sa se yon lòt bagay. Ou konn sa k te pase Site Solèy 2004? Sa se yon lòt bagay. 2004, mon frè. An plèn sware, José Lectidor. Fè nwa kon lank. Nèg yo limen yon limyè anlè a, mon frè. Tankou se yon lalin. Fò ta nan syèl la. Klè. Wi. Ou mèt anndan kay ou yo. Tout Site Solèy klere. Non, sa se lòt. Epi, zam marye. Anpil mwayen. Zam marye. Sa di ke Se la mwen di w wi madanm mesye, di ke la nou ta sanse nou lagè la, e de fèt se sa l ye. E li poko ap rezoud. Antouka, si sa k ap fèt la la, se yon taktik pou anpeche opozisyon sòti manifeste, se yon bèl bagay, se byen planifye. Okontrè, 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 opozisyon, opozisyon sipoze. Nou remèsye w dèske w tap swiv enfo sa pa bliye abòne e pataje videyo a pou nou silvouplè a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.